Lavi di w ann ale, men l pa janm di ki kote l ap mennen w. Ah, sa k t ap panse si yon jou relasyon Stanley avèk tout Darndjin t ap vin gache? Ah, se yon bagay pyès moun pa t kapab imajine. Stanley ak Darndjin wi mezanmi, ki te tankou Romeo avèk Jilyèt. Men konnya. Yo vin tankou lèt ak sitwon. Sa vin koz Darndjin vin ap chache èd. Kòman l te kapab fè pou l vanje Stanley akoz de fo lanmou l te konn ap ba li? Ah, se la ke yo di yo mezanmi, lè ou fè yon moun damou w, damou l avèk tout kè. Darndjin, ou fè m kite travay mwen, ou fè m vin jis la, ou poko janm di m poukisa non. Mache a poze w. Dayè sa m gen pou m ba w fè a pi enpòtan ke sa w t ap fè a. M rele w la, se jis pou yon travay. W ap jis di m si w enterese ou pa. Ki jan de travay? Yon jenòm ke m te avèk li, bon, li kite m, jis kounye a m pa konn poukisa. Li fè m tèlman, tèlman te damou, tèlman te fè m pwomès, tout pase nan dlo. Kisa w vle fè m fè sa? Ou pa timoun piti ma chère. M jis vle travay mwen byen fèt. M ap jis ba w tout sa pou fè a la lèt, pa fè m desi sèlman. Kisa w ap ban m konsa? Anyen p ap sou kont ou ma chère. Nouvo nimewo telefòn ou, manje w, rad ou, bon menm kote w rete menm si w vle, san w bliye kòb w ap gen pou touche. Avan tou ma chère, ou konnen pa devan lajan mwen mwen menm, m pa nan kaka ak pèsòn. M ap fin fè l. Fòk mwen jwenn sa tou. Aprè se pou w l ap pi mal. Lè ke m fin gache vi misye, epi ou pa ban m lajan mwen, lè sa avè m w ap kwaze. M pa gen pwoblèm sa ma chère. Epi tou, sèl sa m bezwen se pou travay mwen byen fèt, a la lèt, jan m bezwen l lan. Epi tout bagay ap nòmal. Sou konbyen jou ou bezwen pou m fè sa pou ou? Le plus tôt sera le mieux. Hum, pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Men pa gen pwoblèm non. Men rès dosye a nan men w, se ou menm ki pral di m tout sa pou m fè aprè sa. M ap voye tout kowòdone yo ba ou. Pa kisa konsa? WhatsApp. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Bon, misye pa twò difisil a konnen. Jan m ap dekri w li an, nenpòt kote ou wè l, w ap fasil rekonèt li. M ap koute w. Yon ti eleman, li pa nwè, li trè klè, li pa kout, li gon ti bab, li pa difisil, w ap rekonèt li. Se pa yon ti patnè wouj? Ya. Men m rekonèt li deja. Tach la ap pli fasil toujou. Kòman sa? Bon, ou di m rekonèt li deja, pa vre? Ok. Se pa yon ti gason wouj ki toujou ap mache avèk yon lòt patnè ki gen tèt resò, ki trese cheve l? Ya, egzakteman. M rekonèt yo, wi. W ap jwenn yo trè fasil. Pa gen pwoblèm, ma chère. Men yon sèl kondisyon. Pa al lakay mwen souvan. Ou konn nimewo telefòn mwen deja. Ya. Sone m sèlman. Pa gen pwoblèm sa. Dakò. Ah non papa. Yo, kòman w fè pa nan kaka konsa menn? Ou pase nan yon lakou, ou pran matant, ou pran kouzin, ou pran sè, kounye a sèl manman w rete pou pran? Kounye a, kou bon di la, ou di 3, mwen 3 twò piti, se 4 pou l ta ye. Genlè grann nan lakou a, m oblije pran grann nan. Tèt chaje. Ou t ap fè l menm? Misye k ap fè, misye k ap fè bagay yo, e misye k ap fè bagay yo pou kò l. Ti moun m ye frè m, pa nan bagay sa yo non Dye. Bon, e sa m konnen an. Ou konprann? Bon, lòt jou anba la, m wè w. Ye, ou avèk ti dam sa tou menn? Se pa avè l men aprè nou va jwenn li non papa. N ap rele m, m ap vini mesye. Ebyen, pa gen cho non frè. Sa n ap fè? M ap vin kote nou. N ap pale. Kòman w ye? M anfòm. Ah, m pa janm wè w. Mwen la. Ou la? Sa k fè w vin tcheke m la menm? Men se yon èd mwen bezwen pou ban mwen nan yon bagay. On èd ou bezwen? Kou w bezwen èd la, lè sa m ba w. Men non. Chak fwa la pa janm ba w. Lè w bezwen èd la, lè sa m ba w. M pa gen tan. Wi, ann ba li non. Se yon misyon ke yon moun ban mwen fè, mwen jis bezwen pou ban mwen yon ti konsèy avan ke m kòmanse fè misyon an. Wi, avan m ba w ti konsèy, fò w pale m de misyon an, fò m ta konn ki misyon li ye. Mi pa gen pwoblèm non, m ap eksplike w. Avan ke m eksplike w de misyon an, solèy lan twò cho, n ap fè yon ti avanse. Ebyen, n ap deplase, se de misyon, n ap pale w. Ebyen, sa k genyen menm, al pale m non. Gen yon ti dam ke mwen byen ansanm avèk li, epi li ansanm avèk yon jenòm, jenòm nan fè l yon dal pwomès ke l ap toujou la pou li, ni nan bon tan, ni nan move tan, epi jenòm nan oblije lage l an wout. Men ti dam nan bezwen ke mwen menm pou m vin fè misye tonbe damou m, jis pou m ka vin gache avni misye an tou. Men m bezwen yon ti konsèy nan men w. Ti dam nan fè m yon dal pwomès. Pa kont, m ka pataje yo ansanm avèk ou pou te ka ede m nan sa. Ok. Avan tou, ou di m ke ti dam nan se yon zanmi w. Ok. Pandan se tan ou bezwen fè yon aksyon kont misye. Wi. Se pa vre? Men ou di l bezwen fè misye tonbe damou pou fè yon aksyon kont misye. Sa vle di misye vin abize l. Sa vle di l pa rete avè l vrèman. Men, èske w konnen ke lè yo te fenk renmen, kòman yo te ye? Èske ou konn nan kiyès pwoblèm nan ye? Si se nan misye oubyen si se nan tifi a? M pa bezwen konn pwoblèm nan nan kiyès li ye. Se jis yon misyon, se pou lajan m ap travay. Ban m di w yon bagay. Piga w met lajan devan. Sa vle di, met konsyans devan pito. M te mande w yon konsèy, m pa t mande pou w te antre nan vi prive m la. Non, ban m di w, e pa nan vi prive w. Ou konn kisa k fè w ban m tout konjonksyon sa yo? Wi. Paske ou se yon gason, e mesye an tou se yon gason parèy ou. Mwen menm, ou kanpe nan kan gason an, mwen kanpe nan kan fi a. M ap vanje pou fi a mwen menm. Ok, ban m di w. Wale, ann byen mete tèt nou sou zepòl nou, nou toulède a. Tèt mwen byen plase deja. Ok, m pral fè l pi byen plase toujou. Kòman w ap fè l? W ap deplase l? Wale, ban m di w, m pa pou gason an, m pa pou fi a. M pou sa k ap bon an. M pou sa k ap bon an. Fò w tande m. Mwen pa pou gason an, mwen pou fi a. E mwen pou lajan m nan tou. Ou pou lajan w nan tou? Wi. Sa vle di lajan ka mennen w lwen. Kòm etan done ke ou vin jwenn mwen pou m pote yon konsèy anvè ou menm, ou pa dakò, men m ap met sa nan tèt ou, konnen nèg ap tann mwen nan baz la la, fò m ale. Nèg sa yo la, yo ka di nan dèyè fanm m ale a, fè m poko vini an. Fòk sa w pral fè a, fò w byen fè l. Pinga w ale pou tou damou ti patnè a, pou tifi a renmen nèg li, pou l konnen w ale ou tou damou ti patnè a, kounye a la, li pral vanje, li pral fè vanjans lan anvè ou menm. L ap kite patnè a, ou menm li pral pran pou li a. Paske li renmen nèg li, li fè w al jwe yon jwèt pou damou l, ou menm ou tou damou l pou bon, e l renmen l, sa l vo fè ou pa fè l, nan Pa enkyete w, m abitye fè ti sa yo deja. Jan ke m pral fonksyone avèk li, m ap konn tout bagay. W ap konn tout bagay, men pinga w regrèt apre. M p ap regrèt anyen. Depi lajan m nan men m, m p ap regrèt anyen. Ou p ap regrèt anyen? Non. Men pa gen pwoblèm. Sa vle di, ou pa t vin jwenn mwen vre pou mete w nan yon bon chemen. Chemen w ban mwen an, li bon vre, men. Sa vle di, desizyon ki te nan tèt ou, ou vin avè l. Lajan konte. W ap kontre m sou wout ou yon lè, w ap di konsa m te pote w konsèy kote w. Mèsi anpil pou konsèy la, frè pa m. Ebyen pa gen pwoblèm, m al nan baz mwen. Dakò. Ok. Wi, cheri, mwen menm avè w nou la pou letan letènite. Ke m ta pran yon ti pwen vèse mete men w sou kè m pou mwen. Ou wè jan l sote? Ou ka di m premye fwa l sote? Konsa tou, ou ka kontwole jan lanmou m ap bat pou ou tou. Ou pa kwè m? Bon, pafwa se pa sèlman mo ki konte, se plis aksyon. Wi. Depi w la, detanzantan, w ap abitye. Chak bagay w ap dekouvri chak bagay pa etap pa etap. Tankou se yon nechèl w ap monte, chak ou monte ou pi wo. Konsa tou w ap dekouvri lanmou ke m gen lakay mwen pou ou. Yon sèl bagay m vle pwomèt mwen, m jis vle pwomèt mwen ke w ap toujou avè m, w ap toujou la bò kote m. Pa gen pwoblèm cheri, mwen renmen w. Nenpòt sa ki ta rive, pou konprann mwen, mwen menm pou m konprann ou, n ap kontinye mye. Nan nenpòt sikonstans sa ta ye, w ap toujou la pou mwen, m ap toujou la pou ou. Paske ou bò kote m, menm ke m pa wè w, m santi van w la. Donk menm jan van ap vante, m pa ka wè l, men sèlman m santi prezans ou bò kote m. Ou wè konsa cheri? Wi. Ou fè m renmen w plis. Mwen renmen w cheri. Yo piti, m fon pòt yè swa, bagay malè, bagay malè. Yo, Gen de bagay ou wè, men, donk se nan rèv. Nan rèv? Ah, monchè, men. E ou pa t rele m, frè, ou konn nimewo m. Pil medam, wè, si w pa met bon sans sou w, w ap frape a moun. Tèlman gen afè, gen afè, men, nan lè a, men, pa t ka kite Bon fanm yo, kòman yo fèt menm? Wè. Ou konn ki fanm m renmen mwen menm? Sa konsa. Sa konsa. Ooh! Pil bagay, pil tchip. Ah, monchè, ou tchòm mwen. Yo, chawa pete yè swa la. Chawa pete. Chawa pete. Pil medam. Pil moun sa yo m renmen. Tankou se nan televizyon w ap gade bagay yo. Èske w pa prefè pa de a ankò menn? Ou konn nimewo m pou ban m bri. Poze w, poze w, m ap ba w bri. M ap ba w bri. Yo, m pa ka cho, frè. Non, m p ap blow nan sa, m p ap blow. Ah, monchè, te gen twòp bèl medam, ou konnen menn. Ou konnen mwen. Si m parèt, m ap fè mirak wi, ou konnen m. Ou konnen fanm, se fanm ki manman m. Konn gentleman m yo menn. Fanm ki manman m. Se natirèl. E a, e sa w ap fè. Yeah. Yo, men sa pou fè, lè w ap fè pa de a ankò, ban m bri menn. M ap ba w bri menn. Gen kontak medam yo lè y ap vini. Ah, Stanley monchè, mèt la, ou blow m menn. E pa blow monchè.